Bondye beni nou, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Anpil nan nou konnen se Salmis Dèdè, nou retounen avèk yon lòt videyo. E avèk videyo nou vini jodi an, se yon vèsè espesyal nou vin pataje ansanm avèk ou. Vèsè nou vin pataje ansanm avèk ou a, se yon vèsè ki ouvri zye anpil kretyen k ap priye jodi an. Li pwouve ke retou Jezikri an li pa lwen. Nou pral li vèsè sa a pou ou premyeman an fransè, aprè n ap li l an kreyòl pou ou. M espere ke w tande nou avèk anpil atansyon. Dakò? Vèsè nou pral pataje ansanm avèk ou a se, nou twouve l nan Matye chapit 24, le vèsè 14. Nou pral li pou ou premyeman an fransè. Nan Matye chapit 24, vèsè 14, an fransè l di, Cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations, alors viendra la fin. Kounye a nou pral li l an kreyòl pou ou. Matye chapit 24 vèsè 14 an kreyòl, li di, Fòk yo gentan mache bay bòn nouvèl nan peyi kote Bondye wa toupatou sou latè, pou tout moun ka tande mesaj la. Se lè sa a atò lafen an va rive. M espere nou tande vèsè ke m li a. M gen yon kesyon pou chak moun ki pral gade videyo sa. Di m byen, kesyon ke m gen pou nou, kesyon ke m gen pou nou an, di m byen, pa rapò avèk rezo sosyo yo, rezo sosyal, chak rezo sosyal ki genyen kounye a, lè w vin pran tout ansanm, ke w konvèti yo ki vin ba w rezo sosyo, di m byen ki kote pawòl Bondye a panko rive. E nou konnen gen anpil peyi, yo sakrifye moun pou pawòl Bondye a. Yo mete dife sou moun pou levanjil la. Yo kondane moun, gen yo koupe tèt, gen yo met nan prizon, gen yo kondane a mò, pou kisa? Pou tèt levanjil la. Alò, se kesyon sa a m gen pou nou. Si ke daprè ou menm w ap doute di levanjil la pako rive nan dènye bout latè, se pou di m nan ki peyi ke l panko rive. E daprè vèsè ke nou sot li an la, li fè w konnen fòk levanjil la rive toupatou sou latè pou tout nasyon tande l. Se lè sa egzakteman nou nan fen di mond, nan fen mond, nan fen mond lan. Yon moun k ap li Labib, li pa bezwen rankontre avèk yon moun pou l di, pou moun nan di l, a, nou nan lafen di mond, wi. La, pawòl Bondye a ap gentan, l ap gentan wè, ap ansenye l sa paske w li Labib. Men yon moun ki pa li Bib, moun nan li menm li vag de sa, li p ap panse anyen de sa. Moun nan p ap bezwen konn anyen, paske moun nan se banbòch ki nan tèt li. Mwen mande a chak moun k ap resevwa videyo sa a, ede nou pataje l silvouplè. Poukisa? Sa ke m pral di a li enpòtan anpil pou moun k ap preche levanjil yo. Evanjelis, pastè, depi se kretyen w ye, se devwa w pou preche levanjil. Sitou dirijan yo, otorite yo. Moun ke Bondye chwazi pou met anfas pèp yo. Mesye, Bondye bezwen nou preche yon tèm levanjil. Gen anpil moun yo konfonn sa Bondye mande yo pou yo preche a la, jounen jodi a m ap pale avè nou. E afè pa yo y ap preche. E mesye se de levanjil sèlman pou nou preche, pou nou preche pou Bondye. Bondye bezwen nou preche levanjil ke li vle nou preche dènye tan an la. Levanjil di dènye tan nou pa preche l mesye. Paske nou toujou ap preche levanjil mirak. Ou konprann? Nou toujou ap preche levanjil mirak kòmsi pou nou kapab satisfè pèp la. Non! Pa kont, sa k ap pi bon pou pèp la se preche levanjil egzakteman Bondye vle nou preche a. Nouvèl sa m ap voye l pou tout dirijan, espesyalman dirijan legliz yo. Men se nan dènye tan sa a, Bondye vle nou preche levanjil di dènye tan e levanjil de repantans e le retou de Jezikri. Se li menm ki levanjil dènye tan an. Levanjil de repantans e le retou de Jezikri. Men se nou, pa ret tan ankò, levanjil la nan dènye bout latè. Li deja rive, jan pawòl Bondye a mande l la, sa e pa yon fab li ye. Se la pawòl de Dye ke li ye, li pa fab. Men se otorite nou ye, se otorite legliz nou ye, dirijan anndan legliz nou ye. E levanjil de repantans e le retou de Jezikri pou nou preche anfas pèp la. Dènye tan sa la, chak moun ki bay tout li menm li konvèti ak tout li menm pou Bondye. Se yon gwo bagay wi mesye. Fèt ou wè lame nan syèl yo ap fè la, e pa nenpòt fèt li ye non lè yon grenn moun konvèti vin jwenn Bondye. Paske lè a rive wi mesye, nou pa ouvri zye nou, pastè yo, evanjelis yo, lè a rive nou pa ouvri zye nou, nou pa wè kontra latè fini, nou pa wè kontra latè fini, ouvri zye nou byen. Matye chapit 24 vèsè 14 la, li l byen pou nou konprann li mesye. Menm ke m konnen pèp ayisyen an nan inyoran, e gon seri de otorite k ap manipile yo, y ap lapide yo osi, m ka konprann sa. Men pa kont, moun ki gen levanjil la nan lavi yo, se wayòm Bondye a k nan lavi yo. Menm ke wayòm Bondye a pa jwenn espas pou l ta chita nan peyi Dayiti, men l chita kò l nan mitan anpil fanmi ann Ayiti, nan lavi anpil moun ann Ayiti. Benediksyon pou tout moun ki rekonèt Jezikri pa lwen pou l retounen, pou l vin nan glwa li, pou l vin chèche legliz li a. Benediksyon pou tout moun, malgre pèsekisyon, malgre pwoblèm y ap jwenn nan levanjil yo pa janm kite, yo pa janm lage, malgre yo tonbe leve, men yo kenbe avèk Bondye. Benediksyon pou chak grenn moun ki gon ministè, ki kenbe ministè yo, kit sou rezo sosyo, kit yo pat sou rezo sosyo, men ki kenbe ministè sa a, k ap fè Bondye plèzi. Benediksyon pou yo, paske m konnen gen anpil òm de Dye k ap dirije ministè yo sou rezo sosyo. Si nou ta pran site non yo, nou p ap ka fini. Se sa k fè nou pa site non pèsòn. Men gen òm de Dye, vrè òm de Dye, moun ki wè avèk laglwa de Dye, k ap dirije ministè yo sou rezo sosyo. Mesye, benediksyon pou nou. Kenbe la. Paske nou swiv gen anpil moun ki gen ministè k ap dirije sou rezo sosyo la e gen anpil sila tou ki pa sou rezo sosyo k ap preche levanjil de la repantans e le retou de Jezikri. Nou santi ke se sa ke y ap fè. Men gen anpil moun tou, e Bondye voye di nou mesye ofrann sa yo ke n ap fè a, l pa pran plèzi ladan yo. Premyeman, ofrann ki fè Bondye plèzi, se lè yon moun soumèt tèt devan l. Nou menm ki lidè a ki anfas pèp la, nou sipoze soumèt tèt devan Bondye. Epi tou pou n preche pèp la, pou n fè pèp la soumèt devan Bondye pou yo pa fè sa yo vle. Pou yo aji yon fason pou fè Bondye plèzi. Dezyèm ofrann ki pou fè Bondye plèzi, se pou nou met tèt ansanm pou nou bay sila ki ba yo men pou yo leve pou n sipòte yo. Twazyèm ofrann nan, se ke pou n fè yon espas, yon lokal ki reprezantab, ki vrèman santi bon pou n adore Bondye. Nou wè kote espas la vin tonbe nan twazyèm ofrann. E nouvèl sa menm Bondye voye ba nou mesye. Epi tou, jan n ap fè ofrann nan, Bondye pa pran plèzi ladan l. Twazyèm ofrann nan se sa menm li ye, se ke pou nou yon bon espas. Yon espas ki vrèman nòmal pou n adore Bondye, paske Bondye se yon Bondye ki santi bon. Se yon vrè Dye ke l ye. Nou konprann? Sa vle di fè ofrann, e ranmase kòb nan men moun epi gen anpil moun k ap soufri anpil sila ki ba, grangou, ou konprann, nan mizè, se lidè nou ye, gen anpil bagay nou ka fè. Epi mesye Bondye mande pou nou met tèt nou ansanm kòm lidè, rankontre paske tout lidè ki gen ki sot an Ayiti, sa ki aletranje, Etazini, lòt peyi, gon pakèt bagay nou kapab fè devan zye Bondye, pou nou fè Bondye renmen nou plis, pou nou fè Bondye grandi ministè nou pandan nou nan dènye tan sa a. Si nou tout lidè sa yo met tèt ansanm gon pakèt bagay nou kapab fè. Nou ka retire gouvènman an nan men pòch prela gran manjè sa yo k ap manipile ti pèp la, k ap lapide l, k ap maltrete ti pèp la, ti malere manman pitit yo. Yo manipile pèp la twòp, nou menm lidè sa yo ki aletranje, ki anfas, ministè Bondye, nou ka met tèt ansanm. Nou fè, nou fè, nou, kòmsi nou, nou esploze nan peyi a. Nou fè yon gwo enpak. Epi enpak sa a pou nou kapab pran, pran rèn peyi a nan men, nan men, nan men, nan men dirijan, fo dirijan sa yo, fo politisyen sa yo k ap manipile ti pèp la. Dakò, m swete Bondye beni nou. Se sa sèlman m t ap di nou, m te di nou m pa vin pou m rete, nou p ap fè twòp tan. Ke gras Bondye kouvri nou, rete avèk Jezi. M swete ou menm k ap resevwa videyo sa a, ede nou pataje l pou l kapab rive pi lwen. Dakò? Ke gras Bondye kouvri nou. Mèsi.